Yo, what's up guys? Nou wè kiyès deja, se patnè nou Big Josh. E jodi a mwen pote yon ribrik Tizè Rap Kreyòl. Nou pral gen bagay nan men nou, donk pran popcorn nou, sit back, relax, paske nou pral pase yon bon ti tan ansanm. Nou konn fòmil lan deja. Avan m antre nan show a, m ap ankouraje w, ou menm ki poko abòne ak channel la, al ban m love la kounye a sou YouTube. HMI Gasi Pliye Tonton. Fè li menm jan tou sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook ansanm ak Twitter, TikTok, at Joshua Mon Chéri. N ap antre nan show a, but tousuit aprè intro sa. Holla! À toi, pour toi, sœur de couleur, fleur de bonheur, ce serait un honneur de t'avoir dans ma vie comme amie, amante, confidente, quand t'es si naturelle, si réelle, si différente. Yeah! Patnè nou an tounen, tou fe, tou flam avèk yon ribrik mwen konnen nou renmen anpil ki pa lòt ke Spotlight. E mwen pote youn nan atis rap kreyòl mwen konnen nou renmen anpil ki pa lòt ke Mistè Baky. Bat bravo pou se sa Baky nou konnen ki fè pati youn nan meyè rapè jenerasyon sa li pwodui. Baky tou, selon anpil moun, selon fanatik li yo at least, ki konnen ke li responsab pou mete yon tèm nan karyè yon nèg tankou PJ. Se yon blag, se yon blag. Men, pandan m ap fè blag la tou, fò m di nou, selon mwen menm pèsonèlman, m panse bif ki te egziste ant Baky e PJ a, Baky te genyen l. Baky te genyen l, se pa paske Baky yon pi bon rapè ke PJ. PJ tou, li te pèdi, se pa paske li te yon rapè ki te enferyè pa rapò avèk Baky, men m panse bagay yo se momentum yo ye nan moman, m panse moun ki t ap obsève sa k ap fèt la, bif lan, yo te, you know, bay Baky plis love oubyen senpatize Baky, whatever jan w vle mete l lan, men m panse se yon bif ki te vrèman ase enteresan. M pa pral di li te too friendly, men se pa yon bif ki te vrèman rough, men sof ke m estime gen de diss track ke m konn tande, sa ta ka koz altèkasyon si 2 nèg sa yo ta retwouve yo nan yon plas kote tou lè 2 la ansanm. Paske, ey, gen nèg ki gen ego, men gen nèg aprè l fin tande yon bagay w ap di l yon diss track, men lè l wè w nan lari, men se stripe up on sight, depi l wè w la patnè goumen l ye. Bon, nou konn rap kreyòl la. Bon, pa rap kreyòl, rap an jeneral, menm nan kilti rap, li yon ti jan vin avèk ti vyolans. Se domaj, men m oblije di l. Òdinèman, lè m ap fè ribrik sa a, atis mwen chwazi mete nan spotlight lan, m pral jwe yon vès nan yon mizik li m estime kote ke l t ap spit fire, kèlkeswa stil mizik ke l te fè a. By the way, Baky, nou konnen ki pran yon lòt tournure men nan karyè li mizikalman. M panse, estratejikman e an tèm de marketing, se yon move ki bon pou karyè li, paske jodi a la gen moun ki gen dwa di, bon, m p ap tande rap kreyòl. Men, lè w chwazi fè world beat music, m panse ou gen plis chans pou mizik ou ale entènasyonal. Nou pa kwè m? Èske n sonje Gangnam Style? Pa gen moun ki te prèske menm care avèk sa misye t ap di. Jouk jounen jodi a, li konte pami mizik ki jwe sou YouTube plis. Ok, donk m panse mouvman Baky fè kote ke li fè yon ti, you know, step out nan mouvman rap la epi li chwazi fè bèl mizik. Mwen m rele world beat music, m panse li gen plis chans vrèman vre pou karyè li kòmsi ta pran yon wout entènasyonal. Ok, so pou nou menm k ap di, yeah, misye te fè diss track, li t ap di rap ap rete rap, ou konprann, lòt stil mizik ap ret lòt stil mizik, li pa di anyen ki se manti. Men, ey, m panse, kòm yon atis, fòk ou smart. Ok? Li pa di ke li p ap janm fè lòt stil mizik. Li di rap ap rete rap, konpa ap ret konpa. Ok? E sa l di a, m ta renmen nou di m ki kote l te bay manti. E m ta renmen nou di m tou ki kote yon nèg merite pini, paske li fè yon chwa ki probably, you know, ka benefit his career. Karyè l ka benefisye de chwa ke l fè pou li chwazi fè world beat music instead of rap music. Dayè, jodi a, si n ap gade rap music, man, moun yo pa tèlman care de li. Pran egzanp avè nou, m sonje 4-7 te nan yon ti beef avèk Bob Kayou. M pa fanatik Bob Kayou, men n ap dakò beef 4-7 avèk Bob Kayou an, yon bagay m te estime ki dwòl, e m kwè ke anpil nan nou ki se tizè rap kreyòl te ka fè menm remak lan tou. N ap gade pou nou wè Bob Kayou, chak fwa 4-7 frape, ou santi mache a souke Bob Kayou frape, men lè w gade tèks Bob Kayou yo, ou santi yo pi pwofon, ou santi yo pi deep, ou santi gen plis talan an tèm de kòmsi rapè k ap flow, bagay sa yo, men moun yo pa vrèman give a damn. Pandan se tan 4-7 lage, tou, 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 4-7 ban m on bi. Epi sa w tande a pa nèg menm, se li k ap jwe nan tout kwen, tout moun se 4-7, 4-7, yo. Moun y ap root jodi a, se pa baze sou talan. Y ap jwe pou atis, yo men pa baze sou talan. An nou pa bay tèt nou manti. Si se sa l te ye, jodi a gon pakèt rapè m toujou mete nan top 5 best rapè m, jodi a se yo ki ta pran top. Jodi a kisa n panse ki ta ka anpeche yon nèg tankou Krispek, number one rapè, PIC, Blaze One, yon pakèt nan nèg yo? Men se paske estratejikman, li pa mache paske stil mizik sa yo, se vre, ou ka fè l, nèg ki tizè rap ap di w fò, men radyo p ap jwe l, yo p ap ede w jwenn sponsor, ou konprann, gen yon pakèt gwo festival k ap fèt, ou p ap jwenn spotlight vrèman. M pa ka kont yon nèg paske l fè yon chwa estratejikman ki ka yon gwo bagay pou karyè li menn. Mwen menm m ap bay Baky yon thumbs up paske li smart e m kwè ke l antoure tèt li avèk yon pakèt moun tou ki smart si yo ka fè l wè pou l fè yon move konsa menn. Li toujou rete yon rapè menn, tankou l te di yon rapè rete yon rapè, m pa panse yon nèg ka bliye rap. Men e biznis k ap fèt. Nou menm ankò nou pral trip sou li. Si l ta met yon fen nan karyè l la, nou tout pral di l t ap fè rap, li t ap di rap ap rete rap bagay. Men nou p ap sipòte l tou jodi a si l lage yon track rap. Men lè l lage yon track jodi an la ki se yon world beat music, kote tout moun ka jam sou li, hey. Bil nèg la ka peye, men pou sa nèg la pa fè move lan menm. Èske w konprann? Òdinèman tou, lè m ap fè ribrik sa, m toujou chwazi yon verse kote m estime nèg la t ap spit fire. Jodi a m pral envite nou, ann al tande yon ti kras nan yon verse kote ke m panse Baky t ap pale avèk yon fanm, e m panse l t ap pale avèk kè li a fanm nan. Se vrèman youn nan best track misye, youn nan best verse misye. Sou nòt sa, avan menm n al tande l, m ap envite nou pou nou lage meyè verse nou estime ke Baky genyen, e lage tit mizik la anba, ok? So, let's check it out. Si m ta vle pou m fon regrèt, se pou lanmou n pa pran retrèt. E depi m fin rankontre w, menm si m soufri m pa janm regrèt. Ou eklere lavi m, si w prete kè m pa janm remèt. Si w ta wè m tankou on esklav, m pwomèt ou m p ap chanje mèt. E si yon lò bezwen briye, m pa ka pa dore w. Si lè w fin fè m yon mal aprè, m p ap pa padone w. Si lè m bezwen konble w, ou wè m tou prè pou m ofri w syèl. E si m al prezante devan paran pou m ofisyèl. E si m pa vle w gon pwofil bad, si w wè m bay lòt fi vag, w ap konprann kisa k nan kè m si w wè m ta prè pou m ofri w bag. Si lè yo di m ou wè m ret tann ou pou m tande w. Si lè w bezwen w bagay m pa menm tann ou pou w mande m anfen. Si gon pwoblèm m ap just chache konnen. E si w wè m ap chache w se jis m ap chache bonè m. E menm si w pa vle prese kwè, konn lanmou m pou ou vrè e anndan kè m pa gen sekrè. M vle w kwè, m vle w kwè, m vle w kwè. Bat bravo pou Seza. Bat bravo, bat bravo pou Seza. Baky bon bagay, afè pa m tout tan. Youn nan meyè rapè men kèlkeswa chwa misye fè jodi a pou l fè lòt stil mizik, men nan jenerasyon sa misye reste e demeure men youn pami meyè rapè ke jenerasyon sa li bay. Jan m toujou fè l, lage top 5 best rapè nou nan jenerasyon sa. Ebyen nan videyo sa m ap remande nou lage top 5 best rapè nou genyen. Nou di ki se favori rapè nou nan jenerasyon sa. Èske Baky ladan l? Si l ladan l kote l rank, lage l anba nan comment section nan. Si w poko abòne ak chanèl sa, al ban m love la kounye a sou YouTube. E se my guy si bliye kite yon thumbs up, yon fason pou yo rekòmande videyo m yo avèk plis lòt moun. Ou poko swiv mwen tout sou rezo sosyal yo, kisa w ap tann man? Instagram, Facebook, Twitter ak TikTok man. At Joshua Mon Chéri. Al ban m love la kounye a man. See you guys in the next one. Holla.